E pwòch e rockstar la oubyen ou se fanmi? Non, m pa pwòch, m pa fanmi. M se yon moun ki vin nan yon tripotay, vin konfime yon tripotay. Oh, lè w di w vin nan tripotay, tankou e yo di misye pa t mouri, ou menm ou pa t kwè sa tou? Bon, jiska prezan, vi a jan ke bagay lan fèt lan, m kwè a 95 pousan gen dout de lanmò Didi. Konprann? So, mwen menm mwen te fè deplasman an pou m vin konfime 2 bagay. M vin konfime lanmò Dimi Danje, m vin konfime nivo ipokrizi ke Tchemay lan gen ladan l. Se 2 rezon sa yo k fè m vin la. Kounya la eske ou arive konfime oubyen ou pa ou toujou confuse de lanmò Jimmy Danger? Bon, m pa confuse ankò, rezon paske m pa kwè legliz Sent Terèz de Petyonvil t ap antre nan dilèm sa. Se sèl grenn bagay ki fè m kwè sa. Men yo te anonse deja se Senpyè antèman an t ap chante, eske se pa poutèt sa Senpyè pa dakò epi yo rive jwenn yon antant ansanm avèk legliz Sent Terèz pou yo te ka chante antèman an? Paske nou wè pa gen kò menm e poud lan yo te di yo t ap vin ansanm avè l lan nou pa wè l. M pa kwè sa, paske lè w pale de legliz Sent Terèz, ou pale legliz Senpyè, se legliz katolik. Ou konprann? Se legliz katolik. Donk yo lye, pa gon pwoblèm nan sa. Men kòman w wè antèman sa a, pa gen okenn atis nan HMI la ki vin asiste ansanm avèk li? Mon frè, ban m di nou yon grenn bagay. M p ap di se pèp ayisyen. M ap pale de nou menm. M ap pale de mond lan. Se yon mond ki baze sou ipokrizi. Malè avèk ou menm ki mache nan dilèm ipokrit sa yo. M panse ke nan HMI lan Jimmy Danger gen pwoblèm ak tout atis yo. Se ak tout moun li te gen pwoblèm nan HMI. Menm sou rezo sosyo pa gon moun ki mete w rest in peace Jimmy Danger. E menm si ta gon rest in peace Jimmy Danger, nan mwen m santi se ipokrizi li ye. Men ban m di w, e yo te anonse madanm misye t ap la, e madanm misye pa la, e daprè ou menm kisa ki ta lakoz absans madanm li? Zanmi m! Zanmi m! An nou swiv la, an nou swiv na konprann fim sa k ap fèt la pito tande. Ou di fim? Sa k fè w di fim? Se pa yon fim k ap fèt la? Non men eksplike nou tèm fim sa. Zanmi, ban m di w grenn bagay. Yo di Jimmy Danger mouri, pa vre? Yo fè antèman, pa vre? Sa ka rive kò a te, yo te ensinere kò a. Kote bout la? Kote madanm li? Tout sa yo, se pwen dentèwogasyon. Se sa k vin ba w fim. Men nou wè te gen yon antèman ki te deja chante an Repiblik Dominikèn, nan Santiago. Men kot sann nan? Gen anpil moun ki te konfime ke yo te wè kadav Jimmy Danger. Se vre? Kiyès ki te, ki zoom ki te genyen sou figi l? E yo te entèdi kamera. Poukisa yo entèdi l? Fanmi an ka pa vle e kò. Poukisa tout dilèm sa? Men, Sa w panse ou menm? Sa w panse? Kisa w panse? On fim k ap fèt. Bon, ou apèn sot di nou la, e legliz Sent Terèz pa t ap antre nan fim sa. Anben, e toujou fim nan wi. Pou ou menm, li mouri ou pa? Mwen menm? Se lè m wè m a kwè. Men a ki santiman ou te pran nouvèl sa? Ou te pran nouvèl la, èske ou te kwè nan nouvèl la? E ou sot ap di ke se lè w, se sou wè w ap kwè, men a ki santiman ou pran nouvèl la dezyèmman? E kisa k fè w pa kwè ke Jimmy Danger mouri? Ok, lè m pran nouvèl lan, premyèman Jimmy Danger m pa fanatik li. E m pa t janm apresye tout blag Jimmy Danger te konn ap fè yo. Paske Jimmy Danger te di yon pakèt moun a bouch li, se vre. Men m pa t janm swete lanmò li. E lè Jimmy Danger mouri, m vin ap konprann sa Jimmy Danger fè a. Mwen menm mwen etidye teyat, m se yon aktè, m se yon imoris tou. Men, gen moun yo pran plezi yo, yo pran pou yo fè imou lan sou ou. Men pandan yo fè l la, yo ka rantre nan tout sans pou yo fè imou lan, pou yo fè moun kriye dan l. Men pèp ayisyen potko prè pou yo te jwenn, pou yo te vit, pou yo kòmsi pèp ayisyen potko prè pou yon sòt imou konsa. Men aprè tout sa k ap fèt la la, ou pa janm ret kwè ke li mouri? Monchè, gen dout toujou. Men sèl sa ki ban m a 100 pousan m kwè Jimmy Danger mouri, se lefè ke legliz Sent Terèz de Petyonvil pa rantre nan dilèm sa.